Èske de fanm goumen pou ou deja? Wi. Se yon kòb yo te voye pou mwen epi yo te konnen lè kòb la vini an. Men, e pa t pou mwen yo te goumen non, yo te goumen pou kòb la. Paske nan lè kòb la vini an, epi yo konnen, ou wè sa m di w la, yo konnen, epi Antan m ap pase konsa, epi m wè batay la pete, epi m wè pil moun kanpe. Epi gen youn ki te di konsa, wi m te la anvan w. Lòt la di, wi m te la anvan w. Epi mwen te jis pa okipe yo. Paske menm si w wè yo di w fanm se flè san zodè, e pa vre. Lè yon fanm ap fè yon bagay, li konn pou kisa l ap fè l. Dakò? Si w wè fanm fè yon bagay, li konn pou kisa l fè l. Li p ap jis rete konsa epi l fè yon bagay. Kounye a la, lè m te wè yo ap goumen an, m pral di wi, m pral fè moun. Epi wi, y ap goumen pou mwen vre. E te vre, se pou lajan yo t ap goumen. Ou gen pou fè yon chwa antre 1 bilyon dola, moun ki nan vi w la, ak. 1 milyon dola, moun ki nan vi m nan. 1 milyon dola avèk moun ki nan vi m nan. Yon gwo kesyon wi. 1 milyon dola avèk moun ki nan vi m nan la. M ta pran la. M ap kalkile la. 1 milyon dola avèk moun ki nan vi m nan. Cheri, m konnen w ap gad videyo a, m renmen w se vre, men, ban m milyon dola a, paske milyon dola a pa fasil non madam. Pou w fè yon milyon dola la nan moman la, sèl si w ap travay nan gouvènman an, ay si w pa nan gouvènman la, ou pa ka fè yon milyon dola vre non. Cheri, eskize m wi, ban m milyon dola, bay milyon dola. Cheri, m ap tounen al dèyè w tande, milyon dola pitit lan. Ban m milyon dola, fanm nan mèt ale. Men cheri, m ap tounen al chache w. Epi, dan. Nan tout videyo Panch yo, kiyès ou pi renmen? Nan tout videyo Panch yo, mizik Panch yo, nan videyo Panch yo, kiyès m pi renmen? Nan videyo Panch yo, bon, gon mizik Panch apèn soti dènyeman, m renmen l anpil. Pa yon mizik, yon mizik ki di konsa, Men avè m, yo te quiero as mi mujer, faya, faya, renmen avè m, yo pe toujou my hair. Bon, m pa fin konnen nèt non, men se yon mizik m renmen anpil. Yeah, mizik sa, m p ap pase yon jou pou m pa gade l. M renmen l anpil. Ban nou 2 pi gwo pwoblèm Ayiti genyen pou ou. Bon, pwoblèm Ayiti, pwoblèm, 2 pwoblèm ke Ayiti genyen. Bon, 2 pwoblèm, se lè pou m al Ayiti, se yon pwoblèm, se lè m ap tounen, se yon lòt pwoblèm ankò. Wi, m kwè se sa. Lè pou m ale, se yon pwoblèm, lè pou m tounen, se yon pwoblèm. Se 2 pwoblèm sa yo Ayiti gen pou mwen sèlman. 2 bagay ou pa renmen moun fè w. Bon, bagay mwen pa renmen moun fè m, bagay mwen pa renmen moun fè m, ki bagay mwen pa renmen moun fè m? M pa renmen tankou, ann pran egzanp la pi klè. M ta, bagay mwen pa renmen pou moun fè m, se lè w lonje yon bagay ban m, epi m di w a, m pa bezwen l vre. Epi, m bezwen bagay la. M di w m pa bezwen l, epi ou pa fòse m pran l. Se pi gwo pwoblèm ke m gen avèk yon moun. Pi gwo pwoblèm ke m pa renmen moun fè m. Sèl pi gwo pwoblèm m pa renmen moun fè m. Bagay la nan men w, ou lonje l ban m, epi m di w, a, m pa bezwen. Epi ou vire. w al mete l la, oubyen w al avè l. M pa renmen moun fè m sa menm menm.